Bonjour, bonsoir, donk m kontan m salye nou, non pa m se Guy France, jenòm sa n ap gade la. Mwen kontan pou m pataje yon konesans avèk nou sou kòman pou nou mete sekirite sou kontni nou gen sou chanèl nou. Kòman pou nou mete copyright, derecho de autor y yeah, derecho de autor, droit d'auteur jan yo di a. Donk tout bagay sa yo vle di menm bagay, derecho de autor, copyright e droit d'auteur. Donk m vin eksplike nou kòman pou nou fè sa. E avan n ale pi lwen, m ap di w ke ou menm ki fèk ap gade videyo a, premye sa pou fè se abòne epi aktive ti klòch la en todo si telefòn ou an espanyòl. Si telefòn ou an an fransè, peze ti klòch la nan tout. Si l an anglè, met aktive ti klòch la nan all. Donk pou n kòmanse, nou prale nan Google Chrome. N ap fè klik sou Google Chrome. Epi, n ap fè klik sou ikòn YouTube a. Men ikòn YouTube a, n ap fè klik sou li. La a, li montre n tout bagay sou chanèl nou an. Premyèman, nou ap fè klik adwat nan foto sa n gen la. Nou fè klik sou li. Nou fè klik nan Creator Studio. Nou fè klik nan Creator Studio. Epi, la l ba w tout enfòmasyon de chanèl ou. Pa egzanp, la a li di Estadística del canal. La m gen 1683 moun ki abone avèk mwen. Donk, noticia, rendimiento del video más recién, video publicados, comentario más reciente, suscriptores recién. Donk, sa ki enpòtan m vin pale avè nou, se pou m montre n ke kòman pou n mete dwa dotè sou e kontni nou, nou gen sou chanèl nou. Kote n prale, n ap fè klik sou videyo. Aprè ti 4 ti bagay wouj sa ou wè la, w ap fè klik sou sa, sa k anba l la. Ou fè klik sou li. Donk, la li prezante nou videyo yo. Li di video del canal. Si videyo ou mete a, se, pa egzanp, ou te grava sou telefòn ou, oswa ou te anrejistre, ou te filme sou telefòn ou, ou ale nan kargal, karga, cargas. Ou chèche videyo ou bezwen an. Ou wè sa m di w lan? Ou chèche videyo ou bezwen an. Pa egzanp, m pral nan premye videyo anlè a. Sa k di gen yon moun k ap priye pou ou a. M peze, m fè klik sou videyo a dirèkteman. Lè m fè klik sou videyo a, la li di básico an ble a, an nwa li di más opciones. Si telefòn ou an an fransè, l ap make bazik, si l an anglè, l ap make basic también. Si l an espanyòl, l ap make básico. Donk, si telefòn ou an an espanyòl, l ap make más opciones. Si l an fransè, l ap make plus d'options. E si l an anglè, l ap make more options. Donk, n ap peze más opciones. Nou fè klik sou más opciones. Nou desann jis anba. Li di options adicionales. An fransè, se option additionnelle. E an anglè, se option additionnelle, m kwè l ye. Option additional, m pa konnen. M pa, koz m pa pale anglè. Entonces, kòm mwen menm m te gentan mete copyright sou videyo sa a, salte marca. Ou wè sa m di w lan, ti kare salte marca, l te gon V ladan l. Li di permitir incorporación. L ap di pèmèt enkòporasyon. M panse se sa l ap di an fransè. Donk, mwen desmarcar, m demake l. Ou wè sa m di w lan, m demake l, epi w peze guardar. Mwen menm, difèt ke m te gentan, pa egzanp, m ap make l epi m ap montre l. La, ou wè la jan l ye a la, nenpòt moun ka itilize videyo a fè, mete l sou chanèl li. YouTube p ap voye okenn notifikasyon ba ou. Men la, lè w desmarcar li, Ou desmarcar casilla a, la a. Epi anlè a la, li di guardar. Guardar la se an espanyòl. E an fransè l ap di garder. La ou peze garder a. Ou se a guardar. An anglè l ap save. Epi ou peze guardar la epi ya e derecho de autor, ou sea e dwa dotè, donk li anrejistre. Èske w konprann? Sa vle di, depi yon moun pran videyo sa l mete sou chanèl li, YouTube ap voye yon notifikasyon ba ou, l ap di w men tèl moun ki pran videyo w mete sou chanèl li, e men tèl moun, ki non moun nan dirèkteman, l ap ba w tout enfòmasyon de moun nan. Donk m kontan pou m te fè ti videyo sa avèk nou, pou m te ka pataje konesans sa avèk nou. E m espere ke nou voye l bay pwoch nou, fè l konnen kòman pou sekirize chanèl li. Koz ou k ap travay, ou k ap plede depanse kòb, epi se yon moun k ap jwi kòb la. Men mete sekirite nan tout afè w afin ke pou moun pa bon sou ou. Mèsi, se te zanmi w Guy France. Donk, mwen espere ke nou pase yon bon jounen. Depan lè ou pral gade videyo a, yon bon sware. Ke Bondye beni w. Mèsi.